12 janvye 2010 rive pou 12 janvye 2015, pral fè 5 lane depi goudougoudou an te pase nan peyi m Ayiti ki te pote ale lavi plis pase 230 mil moun e ki te lage nan lari plis pase 1,5 milyon moun ki t ap viv anba tant. Tranbleman an touye plis pase 16 mil anplwaye leta, pou jous kounye a gen plis pase 95 mil moun ki nan lari toujou anba tant. Menm jan avèk tout lòt Ayisyen avèk etranje te fè l, mwen te al pote sekou bay peyi m Ayiti, paske lapatri m te an danje, fòk mwen te reponn a lapèl. Mwen pase plis pase 3 mwa ann Ayiti ap bay èd, ap sove moun, soulaje moun pou m te fè sa m te kapab. 12 janvye 2015 lan pral diferan de tout lòt 12 janvye ki pase avan yo. Paske Ayiti pral nan yon kafou kote patri nou pral an danje ankò, akoz eleksyon ki pa t òganize sa fè 4 ane. Sa se yon goudougoudou. Men goudougoudou sa a pa yon goudougoudou natirèl. Mwen te Ayiti, mwen te wè sa goudougoudou an te fè apre 12 janvye. Goudougoudou an te touye tout moun. Nèg anwo, nèg anba, polisye, moun debyen, vakabon. Men goudougoudou sa a ki pral rive 12 janvye 2015 lan, se yon goudougoudou ki pral rive akoz divizyon politik, divizyon sektè, divizyon nèg anwo, nèg anba, anbisyon pouvwa, kot kontinye toke kòn youn ak lòt. Fwa sa a, se yon danje politik, sosyal epi ekonomik ki pandye sou tèt pèp la. Nou pral bezwen deside ki kote n ap mennen peyi a epi ki avni n ap bay pèp la. Mwen vin devan nou jodi a pou mwen mande tout Ayisyen pou nou chwazi lapè. Lapè lan non moun sa yo goudougoudou an san volonte a te pote ale. Mwen te Ayiti. Mwen konnen ki sa goudougoudou sa a te fè. Men fwa sa a, mwen p ap mande moun pou nou vin bay lajan avèk fòs nou, avèk priyè nou sèlman. Fwa sa a, Ayiti bezwen vwa nou. M ap mande tout Ayisyen avèk moun ki di yo se zanmi Ayiti pou yo chwazi lapè nan jou 12 janvye 2015 lan. Chwazi lapè lan non frè ak sè nou yo ki te tonbe nan goudougoudou 12 janvye a. An nou fè, an nou jwenn yon solisyon politik pou n enpeche peyi a fè bak, pou nou enpeche dlo lan je koule ankò, pou nou enpeche san koule san rezon. Solisyon an se lan men nou li ye, pati politik yo, Tèt Kale avèk tout lòt moun ki enplike yo. Si w di w se Ayisyen, chwazi lapè pou peyi w. Si w di w se zanmi peyi a, mande lapè pou peyi a. Lapè lan non moun sa yo ki te tonbe san rezon yo, lapè pou Ayiti, epi aba goudougoudou sou tout fòm. Viv lapè, epi ke nanm 230 mil moun sa yo ki te tonbe yo repoze an pè. Ke moun ki ap lite, ki anba mizè nan peyi a jwenn lapè. An nou chwazi lapè.